Kalezo, m pa konn si se yon bif ou mande m. M pa konnen. Kòm m wè sou entènèt lan w ap pale avè m, m ap pale avè w sou entènèt lan tou. So m pa konnen non si se yon bif ou mande m. Jan m di l lan. Cheri m tande w ap pale de manje, w ap pale de fanmi w ap rele w, dis, dat. Ban m di w ti bagay. Ou te satisfè, ou te santi w byen. Lè w te, ok, m dakò ou te di w ap fè yon prank sou mwen. Ou kite bagay lan pase, w pa janm fè prank ou. Sa k te di m ou pa t serye lè w te vin fè makak ou a nan chanm mwen an. Kounye a mwen menm ki dakò, Ou pran videyo sa w lage l sou entènèt la. Lè w lage videyo sa, kisa moun pral di? Widiana bouzen, Widiana fasil, Widiana sesi. Ou te kontan lè kòmantè sa yo t ap lage a. Men kounye a, si m renmèt ou sa w fè m nan, m fè w sa m santi k ap satisfè m. Si m renmèt ou sa w fè m nan, ou twouve m pa bon, ou jije m mal. Kounye a ou kanpe, w ap fè m pwomès sou entènèt, fè sèkèy met la. Enben cheri, ou wè, bon, m pa, ou wè videyo la, m pral anrejistre l menm. M ap voye l bay fanmi m pou m di yo konsa, men sa nou te planifye ansanm. Men sa nou te planifye ansanm, bagay fin fèt, kounye a la menm nan, ou di ou pral manje m. M ap voye videyo a bay granmoun mwen. M ap voye videyo a bay granmoun mwen, m ap voye videyo a bay tout fanmi m pou yo tann sa w pral fè m nan. Ban m di w ti bagay Kalezo. Lagonav avèk Jeremi, sa k gen plis dyab? Nou pa sot Jeremi, nou pa vin bay piyay nou menm. W ap di, oh, m konn sa w peze. Wi, m konnen w s on ti bòkò. M konnen w s on ti bòkò, m konnen w s on, kòman m te ka di bagay la? On ti bòkò, on moun k ap pran pòz. Mete mouchwa sou ou, fè makak pou moun ka pè w. Widiana pa ka pè w cheri. M soti nan gran lakou. Ou konnen deja m soti Jeremi. M se timoun Jeremi. M soti nan gran lakou. Widiana pa ka pè ti presyon sa w ap vin bay lan la. Ou pa konn tande yon pwovèb ki di bat chyen tann mèt li? E kou pou kou Bondye se ri l ri sa. Ou fè m yon bagay, li rive sou mwen mal, tout moun ap pale de mwen, tout moun ap joure m, tout moun ap di Widiana fasil, Widiana bouzen. Enben wi, m pa gen pwoblèm. Epi mwen menm tou cheri, fò ka gen kè. Si m lave bagay la m ba w bwè dlo a, fò ka gen kè. Ou menm m pa bezwen konnen si se Ayiti ou prale, jan m tande Niki di m ou pral Ayiti, ou gen vant fè mal, ou pral dis, ou pral dat, ou pral, m pa konnen kiyès ki pral fè remèd pou ou, sa pa gade m. Sa pa gade m. Men cheri ou pa ka ap vin chèche bif. Si w ap vin chèche bif, e ou k ap wè l. Kote k gen plis dyab? Jeremi avèk Lagonav, kote k gen plis dyab? Epi mwen m pa bezwen ale non cheri. M gen bwa dèyè bannann mwen. E se pa sèl pou ou non, pou tout moun ki panse yo ka fè Widiana yon bagay ki mal. M gen manman, m gen papa, m gen gran papa, m gen grann, m gen tonton. Tout atè a. Kote k gen dyab lan se yo k konnen tande kalezo. Met granmoun sou ou. Si w bezwen bif, si w bezwen bif, si w bezwen bif, n ap bif. Ok? Met granmoun sou ou. Ou fin aranje w, ou fin aranje w, ou fè makak ou. Kounya la menm nan, m fè sa m santi k ap fè m plezi pou m remèt ou l. Ou santi w fache. Kòman sa w fache? Kòman sa w fache? Epi ou oze pou vin di konsa o, e fè sèkèy met la. Fè sèkèy met la de wat kalezo. Sa w te fè m nan, ou te santi w byen fè m ni. Ou te santi w kontan. Lè m te di w non pa lage videyo a. Poukisa w te lage l? Tout moun t ap di w non pa lage videyo a. Poukisa w pa t tande? Kot zòrèy ou te ye? Kot tande w te ye? Kot tande w te ye? Pou te ka vin chavire entènèt nan sou lan. Ebyen a nou de cheri. M konnen e djab ou ye, enben cheri, fè djab ou a byen tande, fè djab ou a byen. M swete w gen djab tou pou pa ka pran nan. M swete sa. M swete sa baz. M swete sa. Paske, bon, ou ka panse bagay la se yon bagay k ap fini konsa l ye tou. Sa w fè an, li rive sou nèg mwen mal, nèg la ou pa konn kisa l ap prepare pou ou si l vini. Epi ou menm w ap vin aranje kò w, w ap vin aranje w, w ap vin di konsa o, prepare, prepare, prepare sèkèy, prepare sèkèy de what kalezo. Met granmoun sou ou tande. Ban m wè, lè w asasen ou pa ka pè san. Lè w asasen ou pa ka pè san. Ou te antre nan game nan ou antre nèt. Ou antre nèt. Ou asasen, ou asasen epi ou pè san. Ou asasen ou pè san. Ou pa gen prank ankò ou te ka fè ki sanble ak sa, pou te ka vin fè m. Lè sa, lè sa m pa konnen m bade l epi m fè w mwa mwa m fè l gou nan dyòl ou. Se mwen se ou cheri. Afè bagay m tande w ap di konsa prepare m, w ap vin pou mwen m ap tann ou tou. M ap tann ou. E pa bliye e pa sou resif w ap vin monte. Yes, pa bliye sa. Pa bliye sa. Paske w ap gade Widiana ou pa konn nan ki bitasyon m sòti cheri. M tande w ap pale de Lagonav. Sa k Lagonav la? Ou panse nou pral bay la Lagonav a Jeremi pou dyab? Aranje w tande kalezo, met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou. W ap ban m replik, m ap ba w replik. Kòm mwen se entènèt pa bezwen fè zen avè m, n ap fè l cheri. Mwen pa t atann a sa Kalezo. Alò ou fin chita ou fin fè m yon aksyon konsa, ou kontan, wouch Kalezo fè hit, tout medya ap poste l, li manke koupe Widiana, l al prank Widiana, Widiana dakò nan prank lan, li manke koupe Widiana. Ou kontan, men cheri, m fè may mwen travay, m di kèt, sa m, ki replik m ta ba li la, m ta remèt li sa l fè m nan wi. Li pa, fò m te fè l pou l te rive sou ou baz. Fò w admèt, si w te dakò pou te sal mwen sou entènèt lan, pou tout moun t ap di Widiana se yon fanm fasil, pou tout moun t ap di Widiana bouzen, Yes! Men kounye a fò w admèt si w fin bwè ti dlo a, fò w admèt pou vant ou fè w mal, fò w admèt lè w rive yon kote pou y ap di men fanm ki bwè, men misye ki bwè dlo dèyè Widiana. Yes! Fò w admèt! Afè pawòl w ap pale pawòl ou pral manje m nan. Mete sa devan w kouri dèyè l. Sa nou ye sa nou ye w pral manje m nan. Si w kapab tou, kalezo. Si w kapab tou. Antouka m ap tann ou. Sèl sa m konnen, videyo w fè a, m pral voye l bay granmoun mwen. M p ap voye link ba yo non men, paske m pa pral voye al ba w grenn views baz. M pa pral voye al ba w grenn views. M ap download sa w mete an, m voye l bay tout granmoun mwen pou m di konsa, m ap eksplike yo bagay la jan l ye a, ke Kalezo te gen yon prank pou l te fè sou mwen, bagay la m fin bliye l, bagay la fin pase, kounye a w vin fè prank sou mwen, kounye a m di w pa lage videyo a, w te bezwen sal mwen. Ou lage videyo a, kounye a m ba w replik cheri, ou pa ka di w pral manje m. M ap voye videyo la bay tout granmoun mwen pou yo tann manje w pral manje m nan. Tann la sou byen. Ou pa konnen madichon bay manman w e li k rive bèlmè w? Aranje w. So, si w gentan avèti m, bat pou do w pa atè anvan m. Bat pou do w pa atè anvan m. Epi moun k ap joure yo. Fò nou met, fò nou ekilibre bagay la wi. Fò nou balanse bagay la byen wi. Ann pran yon ti egzanp mezanmi. Nou kon, fanm fanm yo, mizè fanm se pou fanm. Eske nou dakò sa kalezo fè m nan? E bagay pou kalezo mouri li fè a wi. Nou dakò? Fanm konnen k rele mizè fanm se pou fanm nan. M wè e fanm k ap joure m ankò. M konnen yo di tout doulè fanm se pou fanm. E sa m konn tande y ap di tout mizè fanm se pou fanm epi nou menm e joure n ap joure m. Kòman n santi nou? Sa vle di nou te kontan sa kalezo fè m nan. Bon menm si m te bouzen, menm si m te chwazi ba l plumen an, menm si sa. Nou pa ka ap joure m. E pou mwen pou n ye paske sa l fè an pa bon. Sa l fè an pa bon. Mwen, ok, tankou gen gason k pou mwen, gen gason ki di kalezo ou mawozo, ou pa t dwe al pibliye bagay sa, ou te dwe pran, ou rive nan djòl bagay la, ou te dwe fè sa w gen pou fè, ou pa t dwe pibliye. Kounye a ok, wè, gason wi, mizè gason pou gason, gen gason k pa kore l. Epi nou menm nou se fanm, epi e mwen menm n ap vin joure. Apre video m li fin pran l fin lage, li fin lage oh li pral koupe Widiana epi e mwen menm n ap joure, nou pa moun. Mezanmi, e fanm nou ye, m konn tande yo di doulè fanm se pou tout fanm e fanm nou ye. Nou pa ka ap aji konsa. Antoulèka kalezo m ap tann ou avèk fòs e p ap pou do pa atè anvan paske ou gentan avèti m cheri, ou gentan avèti m. Afè bagay m tande w ap di konsa oh e Lagonav, Lagonav ou soti de what? Sa k gen Lagonav? Kote e mwen k ta mennen w nan dyab tande kalezo. E mwen k ta mennen w nan dyab. E pandan w wè m Sendomeng lan la, menm si w ta moute Ayiti kalezo w al fon bagay dèyè do m, m pa bezwen moute Ayiti pou m al ba w replik. M gen twòp moun ki pou ba w replik kalezo. Ok? M gen twòp moun ki pou ba w replik. Antouka, nou pa konn kote bagay sa ap fini. E ou k kòmanse. Fò w admèt ke se ou menm ki kòmanse. Ou kòmanse bagay lan w ap reziye w baz. W ap reziye w. Nou pa konn kot sa ap fini. Ou konn kot sa ap fini? Non! Ou pa konn kot sa ap fini. Kounye a w ap vin moute sou, w ap vin moute sou entènèt, vin ban m repons, vin di konsa o met granmoun sou mwen ou pral manje m. Sa m ye ou pral manje a? Sa w pral manje a kalezo? Hein, on sapara? Al manje m. On sèl bagay m di w bat pou do w pa atè anvan. Paske, si ou avèti on moun ou pral touye l. E video la, m pral save li, m pral voye bay granmoun mwen. Yo menm ya konn sa ya di nan sa. Mwen m pa gen redikòd m ap vin fè avè w non. Kwè m pran tan m al chita kay bòkò vin fè redikòd avè w. Non cheri, m gen moun pou sa. Gras a Dye, m gen moun pou sa. M gen moun pou sa. Valè fanmi m genyen dèyè a, e yo k konn kot djab chita, e mwen k ta fè yo mennen w nan djab kalezo. Ou bezwen bif, ou bezwen bif, ou bezwen w fas mwen. Enben cheri a nou de. Ok a nou de kalezo kòm ou bezwen anfas mwen a nou de map tann ou ou pa gen kè ou pa jwe pou kè cheri pa konsa yo di bagay la ou pa gen kè ou pa jwe pou kè ou asasen ou pè san ou pa ka asasen wap benyen nan san pou pèl non met granmoun sou ou baz bon mwen menm ki fi ou fin fèm sa w fèm nan m pa may M dakò, tout moun ap joure m, Widiana fasil, Widiana bouzen, Widiana dis, Widiana bat, tout moun ap mande goute paske Widiana e bay lap bay. Ou konprann, Widiana, ou fè konprann ke Widiana e bay l ap bay. Tout moun ap vin mande pa yo. Tout sa, kiyès ki lakoz? Ou menm! Ou menm ki lakoz. Kiyès ki lakoz? E pa ou menm? Si w te fè bagay la, lè m te di w pa lage videyo a, bagay la t ap rete prive antre nou. Avèk lòt moun yo ki te la, kòm yo te la, li t ap rete antre nou. Ou konprann? Li t ap rete antre nou. Kounye a la menm nan, ou pibliye l. Lè w pibliye l la menm, nan kisa w lage m? Di m! Nan kisa w lage m? Ou lage m pou tout moun pa pran m pou sa, pou tout moun pa pran m pou anyen, pou tout moun ap joure m, e nan sa w lage m. Antouka baz li granmoun sou ou, ok. Kòm ou di w pral manje m ap tann ou. M ap tann ou e bat pou do pa atè anvan e sa m di w, e bat pou pa pran nan lòt, nan lòt, nan lòt, nan lòt, bat pou pa pran nan lòt. M pa bezwen fin pale. M pa bezwen fin pale non paske w pa janm konn kot bagay sa ap fini, ou pa janm konn kote l ap rive. Fat moun ki pral joure yo tou, moun ki pral joure yo tou, e m ap tann joure a paske sa m ka fè. M pa ka fè anyen non. Kalezo fèm yon bagay m remèt li sal fèm nan epi mwen menm nap vin joure. Ebyen ok pa gen pwoblèm non. Dja, kalezo map tann ou pou fè sa wap fè a.